Bonsoir, bonsoir, bien-aimés dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous. Nou di bonjou, nou di bonswa, nou di, sa m te kapab di ankò? Sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa. Kòm ou konnen l deja, ou sou chanèl YouTube Le Réformateur, ou menm ki konnen chanèl la deja, ki konn swiv emisyon nou yo sou li deja, ebyen, nou fè w rapèl. Men moun ki poko konnen ditou, ebyen, nou fè yo konnen li. Nou salye w dans le nom de Jésus e nou kontan pou nou kapab relanse avèk ou nan seyans nou te deja genyen yo, nou pran plizyè deja, ebyen nou vle kontinye avèk yo. Alò nou remake ou pa t mande pou nou, w ap wè gon peryòd ou pa t wè nou sou chanèl la, ebyen ou pa mande pou nou, e nou tande sa, nou konnen sa, yo di nou pa mande pou nou. E moun ki ap pale avèk ou a, byeneme, se Pastè Watson Saint Fleur. Alò, nou kontan pou nou kapab avanse avèk ou e salye w ankò. Nou pral genyen yon bèl seyans nou pral pran avèk ou nan jou k ap vini yo, men nou ap pran yon ti kal avèk ou kounye a la, kote ke nou pral pale sou la volonté de Dieu. Etan done ke la volonté de Dieu li se yon, alò, an efè definisyon yo bay pou li, se kijan Bondye li menm li vle tout bagay fèt. Sa vle di se li menm ki gen otorite, se li menm ki vle sa l di a se li k pou fèt. Donk la, se sa Bondye vle. Bondye nan tout volonte li genyen 2 tip nou kapab touche avèk ou, n ap gen pou nou pran yo pi devan, ebyen se la volonte permissive de Dieu et la volonté absolue de Dieu, men genyen kote tou yo di la volonté décrétive de Dieu ou et le décret de la volonté de Dieu. Donk dekrè a li menm li irevokab. Ou konprann? Donk se sa, se jis sa k di a, se konsa pou l fèt. Alò, nou genyen yon pasaj de baz nou ape genyen pou nou debat sou li pou ou menm, se Women chapitre 12 vèsè 2. N ap li l pou ou rapidman, kisa l di? Ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Alors, quelle est la volonté de Dieu? Donk se sa pou lespri a renouvle, epi kounye a la pou nou kapab disène kisa Bondye vle. Sa Bondye vle pou nou, sa Bondye vle nou fè. Ok? Donk nou pral gen pou nou pran anpil pou ou menm, anpil detay nan sa nou rele la volonté de Dieu. E anfen, gen anpil kretyen ki konn di volonte Bondye dous. Alò chante a, Chante a, se sa l di, otè a te di l konsa, Volonte Bondye dous. Alò, nou ale, nou ap retounen avèk ou ankò nan bèl seyans sa a. Ebyen, nou te jis fè entwodiksyon an pou nou te di w rete tann nou, n ap tounen, n ap vini avèk ou. Pa bliye like, pa bliye pataje, pa bliye pou w kòmante, e pa bliye tou pou w pa di zanmi w pataje li pou yo abòne tou paske nou gen anpil bon bagay kap di sou sa e moun krimini nou yo nou ap tounen avèk ou nap vin kontinye avèk krimini an a la glwa de Dye ebyen ou menm kòmanse fè sa abòne avèk chanèl la avèk chanèl le reformateur ebyen se te zanmiw pastèw zanmiw frèw kolaboratèw ki te avèk ou, ki te lakay ou, ke ou te resevwa, ebyen, nou di w babay, n a va rewè, a la pwochèn, ke Bondye beni w. Mèsi anpil.